DJ Rizzy, anpil love man ki toujou la, Jameson, Lil J ki toujou ap kòmante anba videyo yo, anpil love ti mesye, m apresye sa anpil man, ki toujou ap pataje videyo nan tout gwoup WhatsApp, Facebook, Instagram, yow. Jan ke n ap gade nan tit videyo a, m pral ba w 5 kesyon la byen rapid pou fè yon ti fanm todo meya pou ou man, lòske w ap pale ansanm avè l baz. Pa yon kesyon kòmsi w ap swiv King Love pou rive nan pozisyon pou w pa konn sa pou w di l. Yow, m pap ba w manti baz, depi w la man, se bagay n ap met nan pla men w, se aranje w, pran kaye w pou pran nòt, gad videyo a jiska lafen man. Si n gen kesyon kontinye poze nan kòmantè yo mesye, paske se plizyè nèg m jwenn ki poze kesyon sa epi m vin a repons lan jodi a. Epi si n gon bagay sekrè n vle di m se Instagram li ye pa gen lòt man. Ann ale byen rapid ti mesye. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la man. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo man. Ou fè l, ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok, ann avanse. Yeah man, lòske n ap koze a yon ti fanm ti mesye, fòk nou toujou konnen depi w wè ti fanm nan aksepte pale ansanm avè w baz, fanm sa just enterese ansanm avè w, se pa ke fanm nan gentan renmen w pou sa, men li enterese avè w, li wè nan ou yon nèg li ka bay chans pou renmen ansanm avè l, si ke w wè l aksepte pou l kominike ansanm avè w baz, e si fanm nan pa enterese pou l pale avè w, se just ba l vag ret nan ou menm frè m, toujou di n sa ti mesye, alfa pa konn fè chen nan pye fanm man, yeah, se yon bagay konsa l ye. Jan m di w la, depi w ap dyaloge a yon ti fanm ou santi w kòmanse abitye ansanm avè l, w ap avanse nan konvèsasyon ansanm avè l, yow, jan de kesyon sa yo enteresan, yo enpòtan pou ou anpil baz. Pran swen w pou tande yo man, se pa ke w pral di fanm nan kesyon yo youn dèyè lòt, men w ap just poze l yon kesyon epi w itilize repons li ba ou a pou kontinye konvèsasyon ansanm avè l baz. Premyèman, ou ka poze fanm nan yon kesyon konsa, w ka di l. Ki bagay ki monte, men ki pa janm desann? Yeah, lòske w fin poze manzè yon kesyon konsa, la w ap krake may li, w ap fè l poze tèt li yon bann kesyon e m garanti w l ap difisil pou l jwenn repons lan. E menm ou menm k ap gad videyo a la, si m ta di w, pandan ke m poko ba w repons lan la, ki repons li ye, yow, w ap teste anpil menn avan ke ou menm ou resi jwenn li. Se si ke ti fanm sa ka panse e kilòt, li ka panse e nenpòt lòt bagay li ye a, men pa bliye kilòt se desann li desann, li ka monte, li ka desann. Yow, sa se yon egzanp m pran ansanm avè w, men l ap panse ak sa kanmenm baz, paske w konnen fanm se yon èt ki trè seksyèl, ki trè kòmsi ki gen lespri koridò anpil baz. Pe enpòt jan manzè ta reyaji menn, m garanti w l ap difisil pou l jwenn repons lan. E se si ke l pral mande w pou w ba l repons lan menn. Lòske l mande w pou w ba li l, e ou menm lè konsa w ka just di l, w ap ba l repons lan se vre men fòk li aksepte fè sa ke ou menm ou pral di l fè a. Yeah! E otomatikman ke manzè aksepte ansanm avè w baz, ou ka just di l. Se yon bagay ki senp li ye, laj ou, depi laj ou monte li p ap janm desann. Yeah man, se si ke manzè pral etone la, e lòske l etone w ap just di l, fè foto lang li voye montre w oubyen fè foto bouch li voye montre w, yow, m p ap ba w manti baz, jan de eleman sa yo, yo trè seksyèl man, e manzè ap twouve w misterye anpil, se sa k fè l ap toujou panse ansanm avè w man. Dezyèm kesyon pou poze ti fanm nan, ou ka just di l. Kijan w reyaji lòske yon nèg deklare w li gen lanmou nan kè l pou ou? Yeah, se si ke manzè pral di w, li pral ba w kèk repons kanmenm, men repons li yo ap pi fasil nan sans ke Bondye pa vle moun rayi moun, so se nòmal m ap di l li pa ka rayi m. Yeah, pa bliye depi w ap dyaloge a ti fanm nan l ap toujou met nan tèt li se pou koze w la menn. Ou konprann l ap pi fasil pou met nan tèt li se pou koze w la e ou menm ou sipoze ofri l koze a, ou sipoze montre l se pa jwe w vin jwe la baz, ou konprann menn. E lòske l ba w yon repons konsa ou menm ou ka just di l. E vre, yèswa m wè w ap di m ou renmen m, si m konnen repons sa m ba ou tou wi. Yow, lòske w fin di l sa menn, tou fè yon ti souri nan kwen bouch ou si se de fas w ap di l li oubyen si se nan yon apèl videyo w ye ansanm avè l baz. Men si ke se nan telefòn w ap ekri ansanm avè l pa tèks mesaj, w ap mete loul dè mesaj la oubyen w mete yon ti emoji k ap souri nan sans ke w wè m mete l la baz. M p ap ba w manti, sa kreye mistè menn pou fè fanm nan santi kèt. Konprann, li pa ka konprann èske w sou serye nan sa w ap di a, èske w fè rèv la vre oubyen èske w pa fè l. Nan ka sa a menn, m ap di w sa byen, medam yo pa ka reziste avèk jan de sitiyasyon sa yo frè. Sa ap fè fanm nan domine de ou, fanm sa ka fè jounen oubyen l ka fè nwit ap griyen dan l de tanzantan. Menm moun lakay li ka panse e fou l fou wi baz. Tèlman jan de kesyon sa yo pwisan nan yon fason ke ou pa ta janm panse menn. Twazyèm kesyon ou ka poze fanm nan, ou ka just di l, ki tip de rad ou panse tout gason ap renmen lè yon fanm mete l? Lè sa a fanm nan pral eseye di w ki tip de rad li renmen, bagay sa yo, ki tip de rad yon fanm ka mete pou nèg renmen l, bagay sa yo. Yeah, l ap eksplike w yon bann bagay menn. E lòske l ap eksplike w yo, pa bezwen kouri dakò ansanm avè l. Pa janm kouri dakò, kouri aksepte avèk yon fanm nan sa l di menn pou gentan kanpe sou sa w t ap di a. Non baz, pa fè erè sa lòske w ap dyaloge a yon ti fanm. Se pou toujou montre l ke monchè w pa fin dakò ak sa l ap di a, ou pa fin aksepte l, se pa fin klè pou ou. Jan de teknik sa yo, m p ap ba w manti, se rezilta pozitif pou jwenn ansanm avè yo. Sa kreye vibe, sa kreye tansyon seksyèl nan konvèsasyon yo. Baz, ou vle konn rès kesyon yo, pa vre? Mesye, fò n ankouraje travay la paske gen anpil lòt kesyon malè toujou anndan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa, man. Se pou sa liv la egziste ti mesye, se pou nou l fèt, man. Just al ankouraje travay la, al achte liv la. Si w gen PayPal oubyen kat de kredi, monte sou sit lan kounya la, gade nan deskripsyon videyo a oubyen nan tèt seksyon kòmantè w ap wè yon link, klike sou li. Si se Ayiti w ye oubyen Sendomeng, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade a la. M ap jere w alèz, man. Se yon bagay konsa li ye. Depi w wè King Love met yon bagay nan pla men w, ou pa bezwen poze twòp kesyon. Se antre anndan li, m garanti w se misil w ap jwenn anndan l, baz. Yeah.